Si m t ap viv Ayiti toujou, mwen t ap ale nan chak restoran, mwen t ap mande mèt restoran an on ti espas. M ap ba li yon komisyon chak mwa. Men sa m t ap fè. M t ap fè 4 diferan koktèl sa yo pou kòmanse, apre de twa mwa, w a ban m nouvèl kòman sa ye pou ou matant. Men sa w ap fè. W ap bezwen fèy mant avèk sitwon. Apre, w ap bezwen 4 savè sa yo ki se frèz, grenadya siwo a, kokonot, epi dènye a ki se mango. Swiv. W ap bezwen yon blue curaçao, se jis pou ou kab bay koktèl la koulè. Chèche yon metòd, m pa konnen si se bouda kiyè a. Osinon, ti pilon ou abitye pile epis la. Ou byen peze jiskaske ji ki soti nan sitwon an melanje ansanm avèk fèy mant lan e savè a. Nou lage tonton. Tak depi se boujwa ou konnen ki gen kòb men ou menm ou pa gen kòb, petèt ou ka bay ide a, li fonksyone pou li, apre wa vòlè lide a. W ap bezwen wonm. Ki wonm? Kòm mwen di w se Ayiti, w ap bezwen wonm Bakala. Osinon wonm Babankou. Tag wonm Babankou avèk wonm Bakala souple, di yo bartender a fè pwomosyon pou yo otomatik, san pèyman. A, m ale. Ebyen, yo pa bezwen moun, bon, mwen k ap ba yo monchè. Pow! Men sa k pi bon an, Mojito Mix. M pral ba w lòt metòd pou w kapab itilize si w pa gen Mojito Mix lan. W ap pran kèk sitwon jòn, w ap itilize li, apre w ap konplete li avèk siwo senp, epi w ap bezwen eau gazeuse. Pow! M ale! A m ale! A m ale! Alo sèk! Gade, sa se mango siwo a. Mwen kite li an dènye, mwen pral di w rezon an toutalè. Lè ou fin mete glas, tout sa w pral gen pou w fè, se tak depi se vwazen ou konnen ki gen restoran. Di l konsa, olye li gen restoran l ap vann manje sèlman, poukisa li pa fè yon ba kote li ka kòmanse ansanm avèk 4 koktèl sa yo sèlman, apre de twa mwa, Tande la tande pòv, tèlman l ap fè lajan. Pa gen restoran ki fonksyone san ba. Ou konnen mojito gen de metòd. Ou kapab shake li osinon ou kab itilize yon kiyè long ou bwase li. Sitou lè li bizi nan travay ou. Lè li gen anpil kliyan ki vin konsome, ou p ap gen tan pou shake vrèman se bwase bwase, pow! Bwase bwase, pow! Bwase bwase, pow! Alò ou menm k ap gade videyo a, di m nan 4 koktèl sa yo, kiyès ou ta renmen konsome? Mango mojito, Blueberry Mojito, Passion Fruit Mojito, epi Strawberry Mojito. Ou konnen m lontan mojito te konn fonksyone avèk soda water ki se eau gazeuse, ebyen yo chanje bagay la kounya, yo konplete li ansanm avèk Sprite kounya. Vide yon ti Sprite ladan l, w ap wè li ba w yon lòt gou diferan ke avan. Pow! M ale!